pou m denonse yo pou komisè gouvènman an Vèkòlè arete yo. Sa fè 1. Dezyèmman, ou pa ka bezwen mete yon kandida, ou fin pran kòb pou mete yon kandida nan yon plas. Epi kounye a, ou pè pou yo pa tiye w. E ou pran kòb nan men lòt moun pou monte yo pi wo. Sa vle di, yon sondaj sere sere. Mezanmi, nan peyi Dayiti, nou p ap ka aksepte sa. Sondaj sa p ap ka sòti pou nou mete moun an dezyèm ou an twazyèm, men pre pre. Macron te mete a nan sondaj. Ann fè lajan. Paske depi w pa fè sondaj, yo pral ba w kòb pou mete moun nan pòs, nan pozisyon ke yo vle a. Sondaj sa p ap sòti e p ap pran. E nèg sa ki pral met kandida a la prezidans yo nan pozisyon sa, prepare l. Istwa rezève sò a pou li. Nèg sa k pran kòb pou mete kandida nan Nò an premye, kòb sa w ap remèt li. W ap remèt kòb sa, nou p ap pran sa nan men w. An ou pè pou yo pa tiye w, ou pa t konn si yo t ap konnen. Enben, m rele radyo a jodi a pou m di tout moun nan peyi a, gon move bagay ki pral pase. Se yon bagay mèkantil. Se yon bagay ki pral fèt a kou dajan. Garry Pierre Paul Charles apèl pou denonse ces détracteurs, ces fossoyeurs de la révolution, ces menteurs, ces hommes de sac, de corde et de pacotille. Des gens qui veulent faire l'histoire d'une autre manière. Men se pa vòt li ye, pa eleksyon li ye. Men li enfliyanse. Nou p ap fè kòb sa. Fò nou remèt kòb sa. Fò nou remèt li. E m raple nou, gon yon moun yo pral mete nan pozisyon, se prèske yon koudeta ki pral pare. Paske lè sa a, pouvwa a an plas la ap an meyè pozisyon pou fè sa l ap fè a. Je dénonce! Mwen denonse sa k pral fèt la. Deba pa anyen. Se sa yo pral fè la a. Pèp la, ou pral peye konsekans lan. Y ap peye pou yo mete moun nan pozisyon. An nou te konprann mwen pa t la, mwen la. M enfòme 24 sou 24. E nèg ki pran kòb la, li te chita l pran l, epi jounen jodi a l pral rele. Li rele pou yo pran kòb la. Mwen di moun nan pa pran kòb la ankò. Kite l nan men l la. E pou mete l nan plas li bezwen mete a. Se pa ti kòb, bon jan kòb, ou pè, ou pa t konn si pati sa a konn dwa moun, enben pati sa a pa janm dwa moun. E l pot non l. Li pot non l. Ou fin pran kòb moun yo kounye a la, epi w di, eskize m, e pa fòt mwen, bagay la pa ka fèt ankò. Non, e pou fèt. E pou fèt. M ap tann rezilta sa a. Epi pou m di, men kiyès ki te bay kòb la. E m ap bay prèv ke de moun sa yo pran kòb. Anhan. Pa gen jwèt k ap jwe la. Mwen toujou la. Sa se pa bagay jiyaf la non. Kòmsi moun di m di sa m di. No. Sa se sa m konnen m ap di. Se sa k bon deba a, Marco. Deba jodi a, se pou sondaj sa sòti. Pou m wè kote y ap met kandida sa. Oh, mete m pre, mete yo trè pre, men 50 mil, men 60 mil. Non, non, twò piti, 200 mil. Oh! Ah non. Anketè ak responsab ou nan zen ak Garry Pierre Paul Charles. Met gason sou ou fè sondaj sa sòti. Pou wè sa k pral pase anndan peyi a. Je serai là prochainement pour dénoncer ces gens. An retire, an gade, voye Moïse anba nèt, pa kite Moïse anba la menm. An, e vre? Monte lòt la pi wo, epi ay. M pa gen anyen ankò m ap di, m ale. Tout moun pran men yo nan peyi a. Eleksyon sa a se pou l pase byen. E pa gen moun k ap vin fè dezòd nan peyi sa a pou pran kòb, fè sondaj, pou pibliye sondaj, pou yo met moun pi pre. Pou lè y ap prepare koudeta elektoral la pou l byen pase. M ap denonse sa, m ap kanpe devan sa. Epi nèg ki kapab la, y a vin sou mwen. Yo te fè kwa nan machin nan. Fwa sa e pa kwa y ap fè. Pale nèg ki mouri deja. E pa mwen sèlman ki konnen non. Gen lòt moun ki konnen. Men se mwen ki gen pouvwa sa a pou m pale e denonse. Et si, par là tout ça. Garry Pierre Paul Charles, depi Lèzetazini, pou Scoop FM, la radio de l'information. Mesye m ale.